gen bouch ankò pou m di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou mwen, tout sa l ap kontinye fè pou mwen. M di manman m avèk papa m mèsi paske depi m te piti m te leve, yo te montre m chemen Bondye. E kèlkeswa tout difikilte, tout traka, ni nan bon moman, ni nan move moman, m di Bondye mèsi paske l pa janm lage m. Mwen di tout fanmi legliz mwen yo mèsi paske nou pa janm lage nou nan anyen, nou toujou la avèk nou nan priyè, nan moman, nan move tan, bon tan, lopital, lakay, kouri bwote, kouri tounen. Tout sa, se paske Bondye li te gon kote l te vle rive avè m. E mwen di mèsi paske l pa kite m febli. Mwen di mèsi paske l konnen m te gen timoun mwen yo fò m te la pou m te pran swen yo. Depi m te piti, m te toujou konn ap priye Bondye. M te toujou, menm si se yon ti tèt fè mal m genyen, m mèt frape pye m, m di, O Bondye, m di fè tèt fè mal lan pase pou mwen non. Li fè l pase. M gen pwoblèm zye, m di Bondye, men zye m wi, w ap kite m rete konsa? Yo ban m linèt, yon lè m ap benyen, m wè m ap wè twoub. Epi m fè konsa, lè m gade m wè se te linèt la ki te nan zye m, konsa linèt la sot tonbe l kraze. Depi lè sa, men zye m genyen. Tout jan, tout bagay ki pase nan lavi mwen, nan tout pwoblèm mwen ye, Bondye pa janm kite m. Lè m te fenk kòmanse malad, lè m te fin fè operasyon an, tout bagay te kòmanse ap pase m. Lè sa a m pa t ko menm sou chèz woulèt, lè sa a m t ap mache a beki, m te avèk baton, dèfwa m lage l, dèfwa m oblije pran l, m vin tonbe, m vin fè stroke. Tout bagay sa yo pase. Finalman, lè sa a m te panse ke se bon, chak tan m panse m ap bon, m tounen pi bon, chak tan m panse m ap bon, m tounen pi mal, pi mal, pi mal. Lè m panse m ap bon, lè m vin wè m vin pi bon, m kòmanse pran machin, m kòmanse tounen ap kondwi. O o, biw, m tonbe pi mal ankò. Kounye a menm, Bondye, m vin mouri nèt. Men Bondye pa t kite m. M te gen lafwa nan li paske m konnen li gen travay pou mwen e m konnen fò l ta voye m al fè travay lan. Malgre m vin nan tonbe nan chèz woulèt, m di, Bondye, si se volonte w, si se konsa ou vle m rete pou rès vi m, m ap pran l wi, Senyè, paske se ou menm. Men m konnen ou di, pa gen yon ti branch cheve nan tèt nou k ap deplase si se pa nan volonte w. Donk mwen te konnen ke si se pa t nan volonte li, si se pa t sou chèz woulèt lan l te vle m rete, m konnen l t ap leve m kanmenm. M pa t konnen se te kounye a, m pa t konnen ki lè, men Bondye li menm li te gen plan pa l. Dimanch pase, sè Kèkèt vini ak fanmi l aprè legliz yo vin priye avè m. M konnen n ap vini jodi a, men m pa konnen se konsa m t ap vini, men Bondye li fè mirak sa mèkredi maten m leve, m di l mèsi. Mèkredi maten m leve, chak maten timoun yo pral lekòl, m pa janm gen chans pou m ka mennen Jenny devan pou al pran bis paske m pa kapab. Se toujou avèk devan pòt lan pou m rete nan chèz woulèt lan, se Jessica k konn mache yo pou mwen. Men aprè mèkredi sa li fin ale, men depi nan madi swa m al bo yo sou kabann nan m al di l bòn nwi, epi m ap pase, m ap mache, m ap kenbe pou m ap mache, li di manman w mèt lage w ap mache. Pandan m ap fè ti ke, manman m di w lage w ap mache, just go manman you can walk go. Kounye a men m ap fè ti pa m konsa m ap tranble pou m pa sot tonbe, men m pa vle l wè m ap kenbe paske l di m li menm ak lafwa li di m mèt mache. So men m oblije ap fè ti pa. Lè m rive prèske bò pòt la apre sa m kenbe apre sa m al kouche m dòmi. Demen maten m leve, nan kè m, deep inside, m santi pou m ta fè l plezi, fò m ta leve, mache pou l wè m pral mennen l, men Bondye konnen m pa t kapab. Men l te konnen kè m. M oblije ale sou chèz woulèt la, m kanpe devan pòt lan, l ale, l al nan machin nan. Apre sa, malgre jan m ye an, Bondye konnen ki jan de moun mwen ye, li konnen kè m. Se sa m ap toujou di, Bondye konn kè m. E mwen di l mèsi pou sa, paske anpil moun yo gade w sou vizaj ou, men Bondye li menm, se kè w li konnen. Donk mwen menm mwen konnen kè m, mwen konnen Bondye m nan. E m konnen l pa t ap janm kite m. So, nou menm ki ap priye, nou menm ki ap jene, nou menm ki ap mande Bondye yon bagay, kèlkeswa sa l ye an, si se nan volonte l, l ap fè l. But pa janm dekouraje, pa janm dekouraje, kontinye priye l, kontinye remèsye l, kontinye ba l glwa nan nenpòt sitiyasyon an. Paske jan m ye an, Malgre m konnen, m konnen moun pa janm ka di w bon, paske se sèl Bondye ki konnen si w bon. Men m konnen tout sa m try pou m fè, se pou m fè tèt mwen plezi epi pou m fè tout moun plezi. M konnen nan kè m depi piti m renmen timoun, m renmen, m toujou ap pran timoun, m konn jwenn timoun nan lari m pran yo, m antre lakay la avèk yo. Moun lakay mwen konn di m, ou menm ou lè w ap antre a yon zonbi wi, ou toujou ap pran moun mete nan kay la. Yo konn fè semèn, 2 semèn apre sa, paran yo vin pran yo, yo ale. Se toujou konsa, se toujou konsa. M konnen yon ministè lakay lan, manman m avèk papa m, yo pa genyen. Men yo fè tout sa yo konnen avèk kè yo pou yo ede. M konnen Bondye te genyen kanmenm, fò l te voye m paske se te dezi kè mwen pou m kapab ede lòt bò an, pou m kapab ede avèk timoun yo, pou m kapab ede avèk jèn yo, pou m kapab ede avèk granmoun yo, pou m kapab ede pou kontinye travay Bondye an pou l ka mache. Paske lè w ap fè yon bagay, se pou Bondye w ap fè l, se avèk kè w ap fè l, Bondye li pran plezi nan sa. Donk mwen te di l sa ankò, mwen di m konnen fò m al Ayiti paske fò m al travay pou ou, m konnen fò m al fè tout bagay pou ou. Si se nan volonte w, si se konsa w vle pou m ale a chèz woulèt lan, m prale. Men m di w konnen anpil kote chèz woulèt lan p ap ka pase. Sa vle di m konnen fò w voye m a pye m. Men one more time, si se nan volonte w, se konsa m toujou di l. Bon, nan tan pa Bondye an, nan tan pa l lan, li menm l ap fè li. E se mirak sa a ke l te fè pou mwen. Paske lè m te leve mèkredi ankò aprè timoun yo fin ale, m al nan kitchen nan avèk manman m, m di a pye m ap fè m mal, m oblije fè yon ti chita sou chèz lan. Epi m fè yon ti grenn ravèt k ap pase, kounye a menm m ale m gentan al pran spre, m ap spre ti ravèt lan epi m kòmanse tou ap pwofite ap fè ti netwayaj. Manmi di, ah, baby ou konnen w pa bon, al chita non m pa vle pou al pran sant bagay la, apre sa pou gen pwoblèm pou pa ka respire. M di sa pa fè anyen, m ap fè l, m apre sa m ava al pran treatment lan, paske fò m pran breathing treatment mwen 3 fwa pa jou. Anben mezanmi, men Bondye la, l ap tande m, men l ap gade m. Depi menm mèkredi sa a Bondye leve m atè an, m te fè plis ke 30 minit sou jenou m, m ap priye, m ap jene. M santi yon moun ki pouse m dèyè tèt mwen, ki lage m atè. M fas atè. M rete atè an, m ap priye, m ap di Bondye mèsi, m di Bondye men ren an wi, m di pran ren an Senyè, men bra yo, pran bra yo, m di men jenou an Senyè, tou pran tout pou mwen, tou pran tout doulè yo, pran tout, pran tout, pran tout Senyè. Se konsa m t ap di l mèsi, se konsa m t ap di l mèsi. Ebyen non sèlman Bondye fè m mache, men pi gran mirak m wè Bondye fè pou mwen, se ke m pa pran medikaman depi lò, m pa pran breathing treatment depi lò, m pa pran medikaman. Oh, gade kijan m sezi, Bondye restore, se pa nan rèv mwen ye, Bondye restore. Oh, gade kijan m sezi, Bondye restore, se pa nan rèv mwen ye, se pa nan rèv mwen ye. Oh, se pa nan rèv mwen ye. Woy, gade kijan m beni, Bondye restore, se pa nan rèv mwen ye. Woy, gade kijan m sezi, Bondye restore, se pa nan rèv mwen ye. Se pa nan rèv mwen ye. Se pa nan rèv mwen ye. Alelouya. Mèsi Senyè, mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Alelouya. Mèsi Jezi. Frè e sè, nou kontan anpil pou testimony konsa. Men yon sèl bagay n ap di sister a, menm nan Labib, nan tan lontan, tout mirak ke Bondye, tout mirak ke Jezi te fè sou latè, lè l te fè sou latè a, te pou la glwa de Dye. E lè l di w se pou la glwa de Dye a, ou pa t gen pye, kounye a w vin gen pye, pye a w pral mete l o sèvis de Bondye pou la glwa de Dye. Paske, poukisa l ba ou l? Li ba ou l pou yon rezon. Li te gen dwa kite w konsa, pou lavi konsa for life. Men l di w men li bat, e Letènèl di w m pral gade kisa w pral fè avè l pou mwen. Kounye a se m double w, mete tout bagay ou nan sèvis Seyè a. Pou l kontinye, pou l pwosès la ap mache avè w, kounye a pou w vin yon temwanyaj pou levanjil, yon temwanyaj pou Seyè a. Kounye a nou gen avèk nou la sè Thomas ke nou kontan wè.